Ayiti, ala ti peyi gen koze sa. Apre tout skandal ki te fin fèt sou dosye lapawòl Claude Joseph te lage kote l te frape prezidan Abinader trè fò, ki se prezidan dominiken an, e apre Claude Joseph li menm li fin pale anpil, li di anpil koze, li mete nan bòl politisyen tèt chat, vòlè, kanmòtè nan peyi Dayiti yo. Misye touche tout kouch nan peyi Dayiti. Li touche kouch ekonomik la, li touche kouch bandi legal, misye touche kouch politisyen tèt chat, vòlè, kriminèl, asasen. Tout nèg ki mete ansanm avèk dominiken pou piye peyi Dayiti, pou fè mal nan peyi Dayiti. Ebyen, nou genyen e lapolis nan peyi Dayiti ki fè gwo, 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 gwo kout filè. Aprè lè nèg yo fin ap mete nèg legliz katolik yo anba kòd, ebyen lapolis pa janm sispann frape bandi yo. Lè m t ap di nou sa, m te fè yon videyo kote m te di nou nèg baz 400 mawozo pa rete 200, men jiska dat lapolis kontinye ap frape nèg yo. Ebyen nan moman n ap pale la, lapolis fenk pran 5 prezime de bandi ki ta fè pati baz 400 mawozo. Nan nèg sa yo, yo genyen Jidson Délice ki se yonn nan gwo chèf gang di manm 400 mawozo. Nou genyen Riquelme Félix ki se yon demwazèl ki fè pati baz 400 mawozo. Nou gen Philipson Louis ki se fè pati baz 400 mawozo. Nou genyen Jean Gardy kòm yon prezime gang de baz 400 mawozo. E nou genyen Jason Thélisma Julien ki fè pati baz 400 mawozo. Ebyen 5 moun sa yo, yo lapolis ta pran yo sou fwontyè Malpas la kote y ap tante pou yo rantre nan Repiblik Dominikèn. Sa vle di nenpòt krim, nenpòt sa nèg yo ta fè, se an Repiblik Dominikèn pou yo al refijye yo. Ebyen, anpil kout fil te fèt pandan nèg yo ap fè konnen lanmò 100 jou li prèske mouri. Pawòl sa se li k ap fè la une de l'actualité, kote gen moun ki ta fè kwè lanmò 100 jou gen pwoblèm respirasyon. Anpil nèg ta fè konnen li kite baz li, l al sere nan lòt andwa, ebyen pou lapolis ta fè fason pou yo rive jwenn yo. Bagay yo vrèman konplike, bagay yo dejenere jan nou t ap di nou an. Claude Joseph li frape fò. Li manyen manm nèg yo. Ebyen lè n ap gade sa, anpil nèg voye kout pye. Lè m ap gade kote asasen kriminèl, vwayou André Michel ta fè yon tweet kote misye fè konnen, bon li pale an parabòl, li pa site egzakteman non Claude Joseph, men depi w ta li ou wè tèks lan, w ap tou wè kote André Michel fè konnen Claude Joseph pa yon òm de lejitim pou ta va pale nan non pèp ayisyen an, pou ta va pale tout lè l konsidere Claude Joseph se te premye minis Jovenel Moïse. Nèg sa yo, malgre yo fin asasine Jovenel a plizyè repriz, men yo pa janm kapab kite non prezidan Jovenel an pè. Kote yo te fè konnen depi Jovenel ta, yo ta debarase yo de Jovenel, peyi a apre 3 jou, peyi a ap mache trè byen. Ebyen, nou ka gade deriv yo nan peyi Dayiti miltipliye plis ke 4 a 5 fwa. Nou ka konstate lavi chè a li miltipliye an doub. Nou ka gade ka de sekirite a ogmante de jou an jou plis. Ebyen, nou menm nan n ap gen pou nou tou senpleman mande w ou menm ki poko abòne avèk chanèl la. Si w fè sa deja, envite yon zanmi pataje videyo nou yo pou lòt zanmi ka wè yo. Si w poko fè l tou, se kòman lè w ap abòne kòman w ap fè sa. W ap nèke wè wè ekriti wouj anba videyo w ap gade a, w ap tape sou li. Aprè w fin tape sou li, w ap mete l sou opsyon tout, w ap retire l sou opsyon pèsonalize pou w ka jwenn tout videyo n ap lage. San pèdi tan, n ap envite nou al tande pawòl Claude Joseph t ap pran devan jèn yo konsènan de politisyen vòlè tèt chat ayisyen yo e avèk Abinader espesyalman e pou la Repiblik Dominikèn. Ann al tande Claude Joseph, medam e mesye. Kont rasis ak iltranasyonalis dominiken ki vle fè Ayiti tounen depotwa Sendomeng. Avèk nou, li p ap pase. E se enpòtan. Nou batay chak okazyon an rive kote y ap maltrete Ayisyen ki an Repiblik Dominikèn. Men yo gen yon pwoblèm. Yo sezi wè yon dirijan ayisyen oubyen yon Ayisyen, e lè l te nan pouvwa a ak lè l pa nan pouvwa ankò, ki kanpe fas ak volonte ejemonik ak dominatris rasis dominiken yo pou Ayiti pa tounen ti lakou dèyè lakay yo. Yo sezi paske jeneralman yo pran dirijan ayisyen yo pou moun ki pa gen karaktè. Li vle di anpil bagay. Li vle di anpil bagay. Nou remake sa fè anpil tan lè m te nan administrasyon prezidan Jovenel Moïse ak lè m pa la ankò, m ap batay kont rasis ak iltranasyonalis dominiken ki vle fè Ayiti tounen depotwa Sendomeng. Avèk nou, li p ap pase. E se enpòtan. Nou batay chak okazyon an rive, kote y ap maltrete Ayisyen ki an Repiblik Dominikèn. Men yo gen yon pwoblèm. Yo sezi wè yon dirijan ayisyen oubyen yon Ayisyen, e lè l te nan pouvwa a ak lè l pa nan pouvwa ankò, ki kanpe fas ak volonte ejemonik ak dominatris rasis dominiken yo pou Ayiti pa tounen ti lakou dèyè lakay yo. Yo sezi paske jeneralman yo pran dirijan ayisyen yo pou moun ki pa gen karaktè. Yo sezi paske yo panse tout dirijan ayisyen se menm. Nou menm, chak fwa gen deriv nan relasyon ayisyano-dominikèn nan, nou gen lejitimite pou n pale, paske se pa lè n pa nan pouvwa ankò n ap pale. Mwen te al Sendomeng, mwen rankontre ak prezidan Abinader nan palè a menm. Mwen te di l nan diskou ofisyèl yo, si w vle gen bon relasyon avèk Ayiti, menm jan nou menm tou nou vle gen bon relasyon ak ou, sispann pale Ayisyen ak Ayiti mal nan diskou ofisyèl yo. Lè sa a, iltrانasyonalis dominiken yo te mande pou yo deklare chanselye ayisyen an persona non grata. Ti Claude pa pè chay. Men m vle klarifye yon bagay jodi a. Batay n ap fè a, se pa tout Dominiken ki rasis. Sa li enpòtan. Nou p ap batay kont Repiblik Dominikèn kòm peyi vwazen, paske nou kondane pou n viv an frè. Batay nou an li oryante e dirije contre les ultranationalistes et les racistes dominicains ki panse ke yo ka gade nou ak yon rega kondesandan, ki panse fòk yo bese tèt yo pou yo gade nou, ki panse ke paske nou nwa, yo oblije ou sipoze maltrete nou. Kite m di nou ke se pa mwen menm ki di an Repiblik Dominikèn gen yon rasism pwofon, gen yon anti-ayisyanism pwofon. Gen anpil, anpil, anpil Dominiken ki kwè sa tou. E m ap mande nou pou n bat yon gwo bwavo pou frè ak sè nou dominiken k ap batay e denonse rasism an Repiblik Dominikèn. Si n ap swiv, si n ap swiv pozisyon m yo, n ap wè resamman mwen felisite yon minis dominiken ki rele Pavel Issa, ki se minis ekonomi. Men se li menm ki di an Repiblik Dominikèn gon rasism sistemik contre les Haïtiens. Se li ki di rasism sa a li kòmanse depi Trujillo e rasism sa a l ap donnen boujonnen nan sistèm edikatif nan peyi Repiblik Dominikèn. Mwen te felisite l, tout medya dominiken repòte l. E m ap mande nou pou nou moutre yo nou pa rasis menm jan avè yo. Bat yon bravo pou Issa Pavel. Issa Pavel, le ministre de l'économie en République dominicaine n'est pas un traître. Il est du bon côté de l'histoire. En plus d'être haïtien, moi j'appartiens à la communauté humaine. Rasis on kote, se rasis tout kote. Donk, chak fwa gen okazyon pou m batay kont moun ki genyen volonte ejemonik ak dominatris pou fè Ayiti tounen aryè kou yo, n ap batay. E nou gen moun avèk nou pou nou batay. Nou genyen nou. Mèsi anpil. Nou chita lontan. M p ap kenbe nou anpil. Vrèman, m p ap kenbe nou anpil. Jèn peyi m, pèp ayisyen, nou pral fè yon ti egzèsis la ki ase enteresan. Nou pral fè yon ti kanpe. M ta renmen nou fè yon ti kanpe. Mèsi. Paske nou chita anpil, kanpe a bon pou nou tou. Kanpe, kanpe, kanpe. Nou pral bay sistèm peze souse a katon wouj. Nou pral bay enjenyè, gadyen, benefisyè sistèm lan katon wouj. Nou pral di yo, se pa touye pou yo touye yon prezidan lè l mande n sispann toupizi pèp la. Nou pral di politisyen yo kote rezilta yo, piske yo te di Jovenel pa kapab, yo menm yo kapab. Kounye a yo sou pouvwa a, nou bezwen wè rezilta yo. N ap repete avè m, si nou gen drapo nan men nou, leve l. Si nou gen yon ti katon wouj, rale katon wouj nou. Politisyen ki te konn fè jenès la kwè ke barikad se avni yo, katon wouj. Politisyen ki te konn fè jenès la kwè ke barikad se avni yo, politisyen ki fè zewo nan eleksyon, men ki gen yon ekspètiz nan moute kowalisyon bidon pou mande yon prezidan ki fè 55 pousan nan eleksyon kite peyi a. Politisyen ki pè eleksyon, ki renmen tranzisyon. Politisyen ki pè eleksyon, men ki renmen tranzisyon. Politisyen tyoul sistèm lan. Politisyen ki pral pare pou kandida pou Repiblik Dominikèn ba yo anpil lajan pou yo kapab fasilite kontrebann sou fwontyè a. Politisyen bandi legal k ap bay gang kòb pou kraze peyi a. Politisyen ki nan pouvwa k ap fè manifestasyon kont pouvwa. Yo rele sa divèsyon, yo rele sa divèsyon, pèp ayisyen an kale je nou. Boujwa retwograd, gadyen ak benefisyè sistèm lan, ki kwè nan itilize lèd bon gou e.